zanmi entènot. E moun yo ap kouri anpil la nan Kafou Vensan. E yo gen nouvèl ke nèg ak zam yo anvayi yo la zanmi entènot. Anpil kouri la nan Kafou Vensan nan moman an la. Malgre nou wè prezans ti cha a, men sa pa anpeche. E anpil kouri la, jan n ka konstate l la. Sitiyasyon an konplike la. Tout chofè, tout machin oblije kase tèt tounen, gwo kouri nan nivo 3 me la paske ebyen nèg ak zam ki deja anvayi sèten zòn la ebyen yo oblije anvayi lòt zòn, sa ki lakoz anpil kouri nan kafou Divivye, zanmi entènot jan n ka konstate l la. Men nan ki zòn? Men kot pwoblèm nan ye la, la Kafou Divye pwoblèm nan ye, sa pa wè de Kafou Divye. Anyen yo pa vle regle pou Ayiti. Men pwoblèm nan la Kafou Divye, la Kafou Fouyi, bò pon an, bò pon wout 9 la, anyen sèlman yo pa regle. Men di pèp la nan lari. Se grangou k ap touye nou depi avanyè. Depi avanyè nou nan lari la, anyen, anyen, anyen ditou. Sèl kout bal sèlman, sèl anba kout bal sèlman, sèl anba kabann sèlman nou kache. Mezanmi sa n sipòte Kafou Divye la, pa yon kote ankò ki ka sipòte bagay sa. Ay Kafou Divye angaje. Kafou Divye angaje, tout moun dòmi anba bannann. E mache, mache anba bannann, mache koupe tèt moun, san kanpe. Nan ki zòn ou te abite ou menm? Fouji, Fouji. Paske mwen, kote m rete a, m rete dirèkteman